nan lekòl la, paske jis kounye nou gen kanè nan direksyon toujou. Nou poko janm pran kanè. Bon, si lekòl la ouvè la, gen paran ki gen elèv ki lekòl zòn anba yo, pon anba pon pa fonksyone. Bon, kòman nou pral, kòman timoun yo fè pral lekòl? Chak ane ankò yo mete sou lekòl la toujou. Men yo mande w, men yo mande w, elèv la te nan lekòl la deja kounye a, men yo mande w pou al peye plas pou li ankò. Fò w gen yon 1000 dola ankò pou al peye plas ke elèv la te nan lekòl la deja. Men m ap mande nou, si n ap ede nou, si n ap bay paran yo yon èd, pou ede nou men pou nou pa fè nou pale, se an ven pou nou pale, paske nou gen dwa fin pale la vre, anyen pa janm mache. Pa gen leta, pa gen leta. Wi, leta pa janm di anyen ak sa. Men n ap mande pou leta di yon bagay pou elèv yo, pou paran yo, paske nou pa nan komès, kote gen moun kote n al vann, nou pa ka al vann la ankò, paske komès yo boule, bagay yo vin bloke, nou pa gen anyen n ap fè. Men n ap mande pou leta ede nou. Paske nou menm nou pa gen mari. Mwen m gon mesye yon endikape li ye. Se pou nou ede m, si n ap ede nou, e pou nou ede nou avèk timoun nou. Mwen, mwen gen youn jis kounye, kanè l nan lekòl. Li pa janm al pran, mwen gen youn k al nan egzamen nevyèm. Jis kounye toujou li pase wi, men pou yo ba l, pou yo ba l Relevé de nòt. Pou yo ba l relevé de nòt la, yo di m fò m bay 2900 dola. Men yo te fè m gras, paske gen lekòl ki pa bay chans sa. Yo te fè m gras, yo te kite l konpoze. Men 2900 dola, yo di m fò m ba li l pou yo ka ba l ki valè pri l fè. E nan mwens ke 3 semèn wi, lekòl pral ouvè, timoun ki nan nevyèm nan ta sipoze al fè twazyèm, pa vre? Èske. Kòman preparasyon yo? Bon m poko pare anyen, bon m poko bay rès ki rete a, m wè m poko pare anyen, m poko pare anyen pou li. M poko, menm yon grenn kaye m poko achte pou li. Balans lan ki te rete a, direktè a te fè m gras li te kite l al nan egzamen. Men kounye a l mande, li t al pran, li t al pran, li t al pran rezilta, li di pou l ka ba li fò l bay balans ki te rete a ankò. Lè fini ankò fò l bay kòb pou li tounen enskri anndan ankò nan lekòl. Men kounye a ou menm, ki degaje w fè, ki sa w fè pou w te ka voye timoun yo lekòl? Bon, sa m t ap fè a, bon yo menm ankò yo manje, e mwen k manman yo, mwen k papa yo, e mwen k peye lekòl pou yo. E twa m gen, mwen k peye lekòl pou yo. Bon, kounye a la, m poko wè monte, m poko wè desann. M ap mande pou leta ka ede nou. Gouvènman an di l ap akonpanye nou wi, nou pa rantre nan demach sa a pou te ka jwenn yon ti bagay pou te ka. Bon nou panse, bon m konn tande y ap bay li sou radyo mega men nou panse se lekòl la k ap rele nou paske tou fò w al nan lekòl la gon papye pou ranpli men m panse lekòl la k ap rele nou, nou pa ka leve pou nou ale konsa nou panse lekòl la ka rele nou paske nou gen timoun ki lekòl, ki lekòl nan lekòl nou deja nou panse se yo k ap rele nou. Kanè yo nan direksyon m poko ka pran. Paske peyi a vin kraze, m te konn fè komès, m pa ka fè komès, komès mwen brile, mari m vin pa nan travay. Paske kanè yo nan direksyon fò m pran yo pou m ka konn si yo pase ak si yo pa pase. Paske pwoblèm yo anpil. Mwen m mande avèk tout gran tèt yo, yo ka fè yon bagay pou nou paske m poko wè demach lekòl la menm. E tout jounen timoun yo ap di manman yo pa pral enskri, m pa pral lekòl, m pa pral lekòl. Paske mwen m pa wè mouvman pou m fè pou y al enskri lekòl. M mande sa k ka ede m pou yo ede m nan sans sa, paske mesye a te konn al travay, li pa al travay, yo boule kote l te konn ap travay la. Apre sa, nou la n ap swiv, paske m pa gen komès nan men m ankò, tout sa m te genyen li boule, yo kraze kote m te rete, e pandan m vin bò isit lan la, Arab la ap fè de seri de mannèv, epi yo rele m lakay mwen pou m te ka vini. Konbyen timoun ou genyen? M gen 4 pitit fi. M gen 4 pitit fi, tou le 4, m gen 2 kanè nan direksyon m poko ka pran yo paske m pa wè mouvman pou m pase pou m pran kanè yo. Pa gen ladan yo ki fini menm? M poko gen ki fini lekòl ladan. Paske yo timoun toujou e 10 an, 8 an. Sa m poko gen ki fini. Se vre, se vre direksyon poko rele w e ou poko pran kanè yo. Ki sa w konte fè menm ane a la pou timoun yo? Ebyen m konte, m ta renmen pou tout timoun, pou timoun yo al lekòl men fò m ta jwenn yon èd pou ta yo pou yo te ka ede m. Pou timoun yo ka al lekòl la, pou m te ka al pran kanè pou m konn si yo pase. Sa ta vle di ou poko prè ou menm pou lekòl la ki pral ouvè nan premye oktòb la? Non, m poko prè, m poko pare menm. Si w t ap voye yon konsèy bay Leta, ki konsèy li t ap ye? Yon mesaj pou Leta. Ebyen, ki mesaj m ap voye bay Leta? Pou l ede m, paske jan peyi a ye la, pa gen mouvman, moun pa ka mache. Menm lè mesye a ta al chèche travay, depi w rive yon kote w pa t konn abitye ale, yo kenbe w pou move moun. Mwen m ta mande pou Leta kanpe pou l ede nou, nou menm ki malere, paske nou menm k ap soufri. Nou pa gen lanmen nou, nou menm k ap sibi, m ta mande pou Leta ede nou, pou l kanpe avè nou, pou sa k ap pase nan peyi a. Konn si m ap mete yo ak si m p ap mete yo. Si m mande si y ap ede nou, m ta byen kontan pou yo ta ede nou, pou m ta mennen timoun yo lekòl. Si y ap ede nou, pa fè nou pale pou granmesi sa y ap ba nou an ba nou. Nan lekòl yo, grangou fin touye timoun yo nan lekòl. Menm kanè m pa pran. Papa yo pa gen, m pa gen, m p ap regle anyen pou yo. Konbyen w gen konsa? 3 pitit. Ou di konsa fòk yo mete kantin nan lekòl yo. Wi. Paske timoun yo ap mouri grangou. Y ap mouri grangou. Lè w fin jwenn yon bagay pou ba yo, ou pa gen kòb ankò pou ta met nan pòch yo pou y al lekòl. Enben gen PLCS ki, alò, fèt pou l bay tout lekòl manje, bon mesaj bay PNCS. Bon, m mande pou l bay lekòl yo manje, paske lè w wè timoun nan leve l al lekòl, ou jwenn yon bagay, ou ba li met nan vant li, lè l rive, yon ti pen a ze ap vann 200 goud. L ap peye 10 dola machin. W ap ba timoun nan 30 dola, sa l ka fè pou li? Ke w pa vle kite, yon ti pate, y ap fè yon ti pate 30 dola anndan. Ke deyò ale vann meyè pri a, ou pa vle sot deyò pou l al achte, fòk se anndan lekòl la pou l achte. Leta di yon mo pou paran yo. Fò Leta di yon mo. Nou pa kapab, mezanmi, nou pa kapab. Lè eleksyon pral rive, kan eleksyon pral rive, nou tout pral bezwen tout paran sa yo pou al vote nou. Fò nou travay pou nou menm, pou nou kolabore. Ah, yo pral bezwen nou nan eleksyon. Wi, yo pral bezwen nou. Yo pral bezwen nou nan eleksyon. Chak ane yo bezwen nou. Depi yo travay la, nou pa ka pa vote yo, non. Toujou la. Konbyen timoun ou gen, madanm? 3 m genyen. Men lòt de yo pa la. Lòt de yo pa la. Men dezyèm nan. Menm dola 50 sa a, pou fè edikasyon timoun yo ka jwenn 4 ti bokit dlo lapli a 25 goud ki fè 1000 goud. Menm dola 50 sa a, ka al achte yon makaran pou 20 dola ka jwenn Jeff Kanaran pou koupe tèt Jeff Kanaran ki fè 220 dola. Enben menm dola 50 sa a, ka al achte yon bwat LRCA ka jwenn Krisla pou 15 dola ki fè 235 dola. Menm dola 50 sa a, ka al achte yon siklòn pou al nan Chalòm pou 25 dola pou kraze tèt Vitelòm ki fè 260 dola. Enben menm dola 50 sa a, chèf gang Sweet Micky alyas Michel Martelly a tout akolit gang yo voye l ba Lanmò 100 jou ki pa menm gen jou li la lendi li ba la madi ki koute 10 dola ki fè 270 dola. Enben menm dola 50 sa a ka al pran 10 dola zo nan zo a voye ba chyen mechan ki fè 280 dola. Nou di ULCC prese prese sòti rapò a pou n arete nèg sa yo. Sweet Micky alyas Michel Martelly ki se chèf gang bandi legal G9 e alye e fanmi e viv ansanm nan. Menm dola 50 sa, ebyen jounen jodi a nou di kenn pès, mouda pès, mouda èl pès, n ap toujou di w sa, nou pa nèg bèlè, nou pa pral mouri dènye lè, nou jwe pyano, nou bwè sobrino, nou di I love you Solino, nou di pèp Solino p ap kouri, li p ap fè bak, n ap toujou itilize menm plan B a, pèp Kanapevè, pèp Savann Pistach, pèp Debisi, pèp Kafoufèy la ap itilize 3 plan, plan B, plan C e plan P ki di Bwa Kale, boule nèg yo, boukannen yo, koupe tèt yo, pete je yo. Lè m te di plan A, atake Jovenel, asasine Jovenel, se pale m pale, Martelly itilize plan A, li pran manchèt li, l asasine prezidan. M di plan C, koupe ponyèt Jovenel, Ariel itilize plan C a, li pran manchèt li, li koupe ponyèt Jovenel. Lè m di plan P, pete je Jovenel, tout moun wè m pale a bouch mwen, Martine Moïse nève, li pran talon kikit li, li pete je Jovenel. Jounen jodi a nou di, prese prese, ULCC fò sòti rapò sa yo, mete deyò pou n arete tout gang PHTK ki mete pèp la nan sitiyasyon sa l ye jodi a. Timoun pa ka lekòl, lekòl yo pou timoun chita pou anseye, pou sòti yon avoka, yon enjenyè, yon enfimyè, yon doktè, jodi a tounen apatman. Nou jwenn ban yo pou timoun yo chita pou yo aprann, yo tounen bwapen kote moun yo ap limen dife pou yo fè manje avè yo. Nou di Garry Conille, pèp sa pa enkoni, e pèp sa son koni, li konn sa k rele manje makawoni. Nou di Edgar Leblanc, nou pa tchoul blan, nou pa fè sanblan. Nou konn sa k rele mango blan, nou konn sa k rele fondè blan. E nou pa dòmi sou sipli blan, nou pa met chemizèt blan. Fèt atansyon avè lekòl ou di k ap ouvè premye òktòb la, e timoun lise yo, kijan y ap fè al lekòl? E tout moun sa k anndan lise yo, lise Marijàn, lise Jèn Fi, lise Petyon, lise Tousen, kijan lekòl pral fè ouvè premye òktòb avèk moun sa yo k anndan lekòl yo, san n pa retire yo, nou pa panse pou yo, pou n ba yo yon ti monnen, pou yo sòti kote a, pou timoun yo ka al lekòl. Kijan yo pral fè ouvè lekòl la? Ebyen sa n di Garry Conille, nou pa enkoni, Nou sou koni tou, nou konn sa k rele makawoni. Tanpri, ban n ti kal pa nou an. Ti kal pèp la bezwen, li pa bezwen anyen. Li pa bezwen lajan nan men w, li pa bezwen manje. Leta pa konn ba nou lajan, li pa konn ba nou manje. Garanti pèp 10 depatman yon ti sekirite pou dyaspora ka antre, nou ka vin envesti, pou ka gen plis travay pou jenès la, pou yo sispann fimen bòz, pou yo sispann jwe domino, pou yo sispann jwe kat. Jounen jodi a, nou wè se sa k ap fèt nan anndan peyi a. Nou di aba Etazini, aba Lafrans, aba Kanada, viv Lawousi, viv Lachin. Lazania, ou prepare deja pou lekòl la? Mwen menm, menm kanè m poko pran. M gen 3 timoun la, Lazania chita gratine, m poko pran kanè pou youn. Y ap pale m de lekòl premye oktòb. Non! Nou di sa se malonèt, kriminèl, sa Garry Conille ap bay deklarasyon sa yo. A kisa m pral voye yo lekòl? Menm kanè m poko pran. Dayè la, lòt jou la, kay mwen inonde, kay mwen sinistre. Dlo pran kay mwen, pèdi tout bagay. Valiz pitit mwen, ak de nesans. Pa gen anyen m sove. Alòske m ap travay pou yon ekip nèg, kay mwen sinistre. Yo pa fè anyen mwen. Poukisa w konnen? Paske m pa gen yon galil, m pa gen yon M1, m pa gen yon Uzi, m pa gen yon M4, m pa gen yon T65. Mwen menm zam mwen, se dyòl mwen ki zam nan. Bal mwen, se grenn dan m pou m pale avèk nèg sa yo, kriminèl sa yo, asasen sa yo. M a 3 timoun nan men m, m ap dòmi nan lari, kay mwen sinistre, m rete la anndan Sidochou, dlo pran kay mwen depi 31 jiyè. M pa jwenn yon moun ki di m yon dola pou m peye kay. André Michel, m fè 27 an m ap goumen avè l nan kid, m pran bal, yo kidnape m, m pran prizon jounen jodi a paske m pa t ap di viv Ariel, ebyen André Michel pa okipe m, li imilye m, m te dwe ap di viv Ariel, paske yon peyi k pa p byen mache, olye m ta di viv Ariel, m ta di aba Marèl pito ki ete Ariel, hein? M tande pou m ta di Ariel se wa, pèp la rekonèt 4 wa, ki se wa kè, wa kawo, wa pik, wa trèf. Si m ta di wa Ariel, m t ap di w ap kaka Ariel, w ap gentan konnen, w ap kite sòt, wa kaka, wa manje kaka, se konsa m t ap di w wa Ariel wi. Men gouvènman an mete 4000 dola, 20 000 goud pou tout paran ki vle mete pitit yo lekòl e obligatwòman e gouvènman deja mete kòb la disponib. Ou jwenn li deja? Mwen menm m pa gen timoun ki nan lekòl leta. Timoun pa m yo nan kolèj yo ye. Lekòl la rele Gloria kote timoun yo ap aprann gloriye nan karavèl la. Ok. Jounen jodi a menm kanè m poko pran pou timoun sa yo, 20 000 goud tous kisa l ka fè pou paran yo? 20 000 goud, soulye, liv, inifòm, kisa l ka fè pou paran yo? Garry Conille, resezi w tande, repran tèt ou. Jounen jodi a, wè n ap mande dola 50 nan kòb petwo karibe a, chanje kòb ki te pase nan men kòb, m bliye kòb sa a. Kòb CIRH la? Kòb CIRH la. Jodi a kòb sa te plis ke kòb petwo karibe a. Wè pèp la pa di w anyen. Resezi w avèk 20 000 goud w ap bay paran pou lekòl la. 20 000 goud ka peye lekòl? Sèl lekòl lazanya koute m 8000 dola, gratine 8000 dola, chiptay 8000 dola. M pou 24 000 dola wi. M pa bezwen di w anyen, m poko pran kanè. Ou konprann? M poko pran kanè. Pa panse kounye a la madanm pral panse yo pral di wi travay an liy. Mwen menm lè yo di m travay an liy, m chita sou yon kivèt, m lave de mayo, menm liy m pa menm pou m tann yo. Lè yo di m pwogram, m di je fonfon pa soti, kach kach pa soti. Kijan yo pral di m pwogram nan la? Hein? Ou chita lakay ou, epi y ap travay an liy pou ou, w ap fè mil ou. Men Lazania, kòman w konprann jodi a la, gouvènman mete lekòl premye oktòb? Ou menm ki remake pitit ou pa ka ale pandansetan plizyè lòt timoun prale, kòman w ap santi w? Jodi a la, Lekòl premye oktòb, se lekòl Babekyou Conille Leblanc, se lekòl Izo Conille Leblanc, se lekòl Ti Lapli Conille Leblanc, se lekòl Vitelhomme Conille Leblanc, lekòl Bougòy Conille Leblanc, lekòl Lamòsonjou Conille Leblanc, lekòl Ti Boutba Conille Leblanc. Se yo ki gen kòb nan men yo, ki gen milyon nan men yo, ki gen kapital kòb la nan men yo. Tout kote y ap voye kòb ba yo, Garry Conille, Martelly, Martine Moïse, a tout akolit gang PHTK yo ki mete nou nan sitiyasyon nou ye la, nou menm konnen nou pa gen kòb pou nou peye lekòl la. Jodi a la, bon, ban m tou pwofite fè yon demann avèk dyaspora onèt yo, e pa sa k malonèt yo, avèk dè sitwayen onèt k ap viv anndan peyi a. Jodi a la, papa Lazania gen pwoblèm, l ap dòmi a 3 timoun nan lari, Lazania pa gen kote pou l dòmi, Chita pa gen kote pou l dòmi, Gratine pa gen kote pou l dòmi. Silvouplè, kèlkeswa dyaspora ki sot bò lakay mwen nan vanyan, dyaspora m pa konnen, k ap viv aletranje, m konnen sa pral yon kritik, yo pral di mesye sa ap kraze rezo, gade l ap mande moun. Non, se pa yon galil m rale, se pa yon kouto m rale, se pa yon manch m rale. Lavwa di bèf, Bondye di, mande, w a jwenn. Jodi a, m fè yon demann a tout nèg ki onèt nan peyi a, ki p ap bay zam, ki malonèt, ki konn sa lekòl vle di anndan peyi a. Mwen di tanpri, ede m fè edikasyon de timoun sa yo. Tanpri, si n ta vle ede m, nimewo telefòn mwen se 37 66 58 84. Non an se Jean Pierre Panor, li gen Mon Cap sou li. Si n ta vle ede m, di nou ede m pou edikasyon timoun sa yo. Demen, pou m pa tande lazanya tounen yon izole blan. Demen, pou ti lapli pa tounen yon babekyou leblan. Demen, pou gratine pa tounen yon iskale blan. M ta renmen gen yon lazanya ki soti yon enfimyè nan peyi a. M ta bezwen gen yon gratine ki soti yon doktè nan peyi a. M ta renmen gen yon chiktay ki soti yon avoka nan peyi a pou sèvi popilasyon an, pou pa vin entimide pèp Solino a, menm jan Kempès, bounda pyès, menm jan Izo, bounda zo, menm jan Ti Lapli ki vann 100 goud la, se sa n di. La voix du peuple, la voix des peuples, Solino, pèp Kanapevè, pèp Savann Pistach, pèp Kafoufèy, c'est la voix de Dieu, la voix du gang Martelly, G9 et Viv Ansanm, c'est la voix de 100 ans. Enben nou di plan B a, n ap boule yo, n ap boukannen yo, n ap toujou kontinye. Rebay nimewo a ankò. Rebay nimewo a ankò. Nimewo telefòn nan se 37 66 58 84, non an se Jean Pierre Fanor. Kèlkeswa nèg o nèg ki vle ede m, nou ka kontakte m sou nimewo sa. Nou tanpri, ede m fè edikasyon 3 timoun sa yo, demen pou yo pa sòti yon izo, yon tilapli, yon babekyou. Alò, Lazanya, pou n fini, kòb sa e fanatik yo pral voye pou ou a, pou te ka fè kisa? Pou peye lekòl? Pou m peye lekòl. Wè pa anmègde m, kòm misye gon selil ki pete nan tèt li, nou, nou menm, nou toujou pran pozisyon nou. E m ap di sa mwen menm, tout moun konn wè mwen se mitan SDP. E gen de bagay tou ki pa janm antre lan mwen tou. Pa anmègde m te lan ekip avè nou, paske nou te lan Ariel ansanm. Se nòmal ke li te lan ekip avè nou, nou te dwe l tout respè. Men nou wè misye vini, Ariel fin ale, ke nou wè misye se divèsyon l ap fè, o André Michel te fè arete Arab, te X e te Z. Nou menm n ap di sa nou menm. Nou pa negosye avèk mèt André Michel. Depi moun manyen mèt André Michel, se nou menm moun nan manyen. Alò, pa anmègde kalifye w kòm bandi, wi. Kyèt, wè. Mwen menm, mwen te pran pozisyon. Mwen konnen pa anmègde m t ap fè yon konferans. Mwen t al dèyè l menm. E si m te jwenn li, mwen t ap bat li tankou rara. Wè tankou tanbou lan rara. Yes, sa Arab la yon jwèt li te ye. Yes, pa anmègde m te di l ap fè konferans lan jedi. E tou mèt Caleb li menm te gen yon mouvman li t ap fè jodi a la, nou menm nou te vin anbrase sa mèt Caleb ap fè a. Men alò li mande avèk dcpj, avèk enstans lapolis lan pou yo mete men sou kote yo jwenn li paske li kalifye kòm bandi wi. Kèt, ou wè m ap di sa menm, kèlkeswa ou swa kèlkeswa lè pa anmègde m ap fè yon konferans, m ap deplase nòmalman. W ap kraze l? E, wè, m ap kanpe anfas li devan tout laprès, sa l ap fè a pou l fè l avè m mwen menm. W ap ede m pale de zam manch long ou genyen. Kèt, ou wè, n ap di sa nou menm. Sa, mwen poko janm manyen zam lan vi m. E tou mwen pa pral tankou la di, pa rapò on kokorat tankou pa anmègde m, yon delenkan tankou pa anmègde m, tankou on rejè tankou pa anmègde m. Sa mwen pa vin demanti pa anmègde m di X ou Z non, non. Ale di mwen menm, mwen di sa mwen. Mwen, pa anmègde m atake mèt André Michel, mwen fè travay pa m nan, antanke militan SDP. E m toujou pran pozisyon m de sa ankò. Kèlkeswa sa pa anmègde m ap fè a, depi m la mwen menm, m ap fè travay pa m nan mwen menm. Ki travay pa w la? Yes. Mèt André Michel, ou ka gen tout pwoblèm avè l. Li pran pozisyon l e li moutre w li pa nan gang li menm. E li moutre w pozisyon sa l pran li menm, li pran l nan enterè de moun ki pi mal yo. E ke nou wè pa anmègde l menm, se manje li ap chache, se bwase, pa anmègde l ap bwase. E nou nan pozisyon André Michel pran. Yes. Gade, wè la, nou pa pral fè zen sa ankò la. Ban m di w. Tou dènyèman, nan premye konferans ki te kraze a, Ti Youri mete yon nòt deyò nan yon voice ki sikile sou rezo a, li fè konnen, n ap pale de Ti Youri, Ti Youri fè konnen Mèt André Michel te ba nou 100 000 goud pou nou t al kraze konferans lan. Sa se. Manti! Sa se premye a. Epi dezyèmman, li di tou, gen yon sòm kòb e Mèt André Michel te ba nou tou pou anpeche PM Garry Conille t al vizite Channmas la. Èske w okouran de sa? Wè nou menm, Ti Youri di li se abolotcho. Ti Youri di li se rejè sosyete a. E m pa kwè mwen pral tande de sa Ti Youri. Ti Youri di lan Radyo Karayib menm, li se yon abolotcho. Li se yon kokorat politik. Li se yon aladen. Li son chat de pe. La kounye la, sa Ti Youri di la, se kisa mwen pral pran o serye la mwen menm. E m ap di sa menm, Ti Youri se yon dechè li ye. Se yon rejè, se yon plastik yo jete nan poubèl li ye. E mwen pa kwè Ti Youri pral di yon bagay tou pou pèp la oswa yon moun pral pran sa. Ou konprann? Ti Youri mwen kwè, mwen te ka di sa, se yon nèg, se tankou yon bouzen kafe a vle di k ap pase kapòt lan pou li. Ti Youri? Wi. A di, Se bon moun vrèman. Li kanpe bon li di sa ak bouch li. Se tankou yon bouzen kafe k ap pase kapòt. A di la, w a di, sa misye pral di a, nou menm li pa pou sou nou menm. Ke nou toujou pran pozisyon nou e n ap toujou pran pozisyon nou. E n ap di papa anmède m sa. Sa l fè a tou, li konnen l. Li te di e jedi l ap fè konferans lan. E èske ou panse mwen menm Bege, mwen ka pè mwen menm? Non, jamè! E kèlkeswa kote pa anmède m ye a, kèlkeswa kote l ye a, lapolis ap debake avè mwen menm. Mwen pral pran kote l ye a. Si m byen konprann, nou rejte sa Paul Géraud fè kounye a? Michel, si yo ta ba l yon kout chèz, ba l yon kout chèz, yo ta rele bare vòlè, rele bare vòlè. Ok. Wè la, apati de jodi a la menm, mwen pral pran angajman m de sa. Kèlkeswa kote pa anmède m ye mwen menm, m ap demare l. M ap kanpe demare l a tout la. Ou wè m di sa mwen, pa anmède m, apati de jodi a mwen, m di wè mwen 7 milyon de goud la! Nou anfas li. Pa anmède m bay li! Anfas, an m di w. 7 milyon de goud ki nan men l! Ki demare, son langaj kòde li ye. Ou wè, mwen m di sa nou menm. Kèlkeswa kote pa anmède m ye, nou menm Bege, mwen menm Bege, mwen m di sa mwen. M ap pran angajman m anfas li. Se sa Bege, pa anmède pa pou kò l non. Kiyès pa anmède m ye? Ki moun li gen avè l vrèman? Ah, ki polisye se sa? Wè, mwen m di sa mwen. Mwen menm Bege m di sa mwen. Baton Arab te pran m di sa, sa se yon jwèt li te. Sa se antrènman li te ye. E nou menm, kèlkeswa kote pa anmède m ye, n ap pran angajman. N ap demare! N ap demare! Raple nou non, raple nou non. Non pa m se Théodore Diego Higgins, men akoz mwen. Mwen salye laprès ekri e televize. Jounen jodi a, nou menm militan Channmas, nou pa ka nan gang. E Bege pa ka nan gang. Gadafi pa ka nan gang. Si nou nan gang epi tou, epi tou, nou tout nan lari a, nou avèk Mèt Kalèb, nou avèk tout moun. Nou pa ka nan gang, e pa anmède. Bon nou nan gang, men ou nan gang tou, pa ou te avè nou. Si w arye, nou menm nou gen kont avè, kòm tou m tande li se André Michel, se Marjorie Michel ki voye kraze, e moun sa yo se inosan yo ye. Marjorie Michel tou malad andeyò, li Okap, l ap pran swen, l ap pran remèd nan peyi l, yon moun malad li ye. E André Michel pa okouran de bagay sa ki pase a. Nou menm, sa pa anmède m fè, se li menm nou tire vann jounen jodi a. Pa anmède m pran 7 milyon de goud, 7 fevriye 2023 nan men Ariel pou l te fete fèt 7 fevriye, li te di l ap bay kabrit, l ap bay bèf, l ap bay mouton. Jounen jodi a, pa anmède m, li fè nou reyini yon pil moun sou responsablite nou. Moun sa di konsa se yo menm, se nan men nou, se nan men militan yo, militan ap fè kòb sou tèt yo. Epi tou manti, 7 milyon de goud sa nan men pa anmède m li ye. Nou di pa anmède m, kote 7 milyon de goud sa? Gon pakèt moun ki viktim, Kafou Fèy, tout katye popilè ki nan kan, pa anmède m pa pran yon goud. Pou. Jounen jodi a la, prezans mwen la maten an devan ULCC, se pou m vin mande rapò dola 50 lan, dola 50.